pale pou tèt mwen. Kòlè pou misye pa bèl peyi a menm. Yo, ki afè de lekòl sa menm? Mwen m lekòl men e ou menm ki pa lekòl. Si w pa lekòl an nan travay byen, men e lekòl w la ki pa travay byen. Si w pa bagay paran w, met paran w cho menn pou y mete w lekòl menn. M pa konn sa n ap fè non menn. E pou met paran w cho pou y mete w lekòl la. Anben menn m ap fè yon desann la lè m rive m al met papa m cho pou l mete m yon bon lekòl. Yo pa ka jwenn kle pou ouvè peyi sa menm. Mwen menm bagay sa la fini nan peyi a wi. Mwen m sèmante bagay sa gen pou l fini nan peyi a. M sèmante bagay la gen pou l fini nan peyi a. On peyi konsa tout jounen peyi lòk moun pa ka manje pou l pa fini, timoun pa ka al lekòl. Kòm tou. Papa, ane lekòl sa m pa ale lekòl. Ki kaka ane lekòl ou pa pral lekòl sa? Sa vle di jan eta peyi sa ye la, ou wè peyi sa moun ka al lekòl ladann? M pa flank demaske w sou mwen. Ay di w, ou pran te ti inifòm yo, ou mete yo sou w ap may. Fè demaske w, fè demaske w, fè demaske w devan m. Fè, ok. Se sa menm, se bèl twò bèl. Pwochèn fwa l vin la, li vin ranse kesyon bay lekòl sa a la menm, se pann m ap fout pann li la. Se pann m ap fout pann li. M pa nan, pwochèn fwa, m ap fout pann li la a pou Leta ayisyen vin bagay mwen la. M ap pann li. M ap tann li vin sou yon kesyon lekòl pwochèn fwa ankò. Pou vin nan kesyon bay lekòl sa a. Timoun nan lekòl, yon fason pou timoun nan vini entelijan, pou l te ka entelijan, omwen se li ki ta dwe ap ansenye w. Men, ou mete l lekòl, li pa entelijan menm. Si l te entelijan, l t ap konprann depi wè yo te retire sizyèm ane ofisyèl, yo te retire reto ofisyèl nan lekòl la, fò l te konprann ke lekòl pral fèmen ann Ayiti. Se fèmen yo ta pral fèmen lekòl. Ebyen kounye a, yo fin retire sizyèm ane, yo fin retire reto, ebyen yo fèmen lekòl nan peyi a, ki bagay sa? E pa Jovenel non, se lekòl yo fèmen wi, se sa yo te bezwen. Lekòl fèmen. Pa vin ranse nan zòrèy m avèk kesyon bay lekòl la ankò. Yon kesyon lekòl, yon kesyon lekòl. Nèg la rive anbasad, anbasad kòman menm lan, anbasad bagay la, o wi, li pral lekòl. Papa m prezan e lekòl wi. Ki bagay, ou bezwen al lekòl, vin jwenn mwen. Yon kesyon bay lekòl tout jounen. Pa fè efò non.